Frè m ak sè m yo, Ayisyen toupatou, mwen konnen nou te tande ti mesaj mwen te fè nan fen dane a. Men m pa ka vin jodi a vin di n de mo san m pa swete nou, nou menm ak tout fanmi nou, yon bòn ane ankò. Yon bòn ane nan lapè, nan lanmou, nan lasante ak lasekirite. M ap tou pwofite swete nou siksè. Men siksè ke tout moun toujou ap swete nou an, mwen vle nou konnen ke se nan konba, ke se nan twouse ponyèt ke n ap jwenn li. Fòk nou travay pou nou jwenn li. Pa gen pèsonn k ap pote anyen fè n kado. Dènye fwa nou te tande m, se te apre lanmò prezidan Jovenel. Yon kou di pou peyi Dayiti. Yon gwo frap pou mwen. Yon gwo frap. Paske si gen yon moun ki Jovenel Moïse, li rele Michel Joseph Martelly. Dayè sa fè m sonje lè m te chwazi l. Lè m te chwazi l, anpil moun k ap pale fò jodi a, se yo ki te konn gade m nan je e ki te konn mande m kote m prale ak peyizan sa a mwen bezwen met sou moun nan, kote m prale avè l. Omwen jodi a, mwen wè ke yo apresye chwa mwen te fè a. Nan dosye lanmò prezidan Jovenel la, nan dosye sa a, mwen deside fè silans. Mwen deside fè silans paske mwen wè gen yon pakèt pawòl ak traktasyon k ap fèt. Yon pakèt manipilasyon. Mwen menm, mwen deside fè silans. Mwen p ap rantre nan sa. E m ap tou rekòmande moun k ap pale anpil yo, moun k ap eseye bwouye pis yo, pou yo kite lajistis fè travay li. Jan nou kòmanse wè l la, 2022 pa 2021. Pa enkyete n. Nou pa wè m, nou pa tande m, men mwen la. E m p ap janm sispann reflechi pou Ayiti. Pa gen okenn Ayisyen sou latè ki pa vle yon meyè Ayiti. Nan dimansyon kriz ke n ap viv jodi a, pa gen yon Ayisyen ki pa fokis sou yon Ayiti miyò, sou yon meyè demen. Kisa peyi n ap tounen? Ki kote nou prale? Mwen menm, mwen p ap janm dekouraje, paske Ayiti nan kè m. Fòk peyi a chanje. Li lè pou tout Ayisyen dakò sou yon bagay. Fòk Ayiti chanje. E yon sèl moun pa ka fè sa. Kèlkeswa moun nan. Se nou menm pitit peyi a ki pou mete tèt ansanm. Se nou menm Ayisyen ki pou jere lakay nou. Se nou menm ki pou jwenn solisyon. Fòk nou chanje mantalite nou e fè bagay yo yon lòt jan e ansanm. Mwen chwazi travay an silans. Mwen tande tout sa k ap di yo an silans. Paske silans fè plis bwi pase bal. Men mwen la. Nèg pa nou an la. N ap kenbe pi rèd e n ap kòmanse tande m pi souvan. Sonje wi! An silans.